Bonjou YouTube, bonjou tout moun, bonjou tout fanatik mwen yo, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye nou diw non pam se Willio Casimir. Men chanèl sa wap gade a ki sou non Willio Fan. Se pou sa mwen di bonjou tout fanatik mwen yo. Pa bliye nou diw chanèl sa wap toujou wè. Se 2 imaj ki toujou ap parèt. Nou travay an 2 konsè ki se Le Mans Fidelis. Mwen di mèsi a chak moun ki gentan abòne avèk chanèl sa. Avèk ou menm kap gade videyo a poko fèl. Si w poko fèl, tou pwofite fèl. Desann anba a, wap wè kote yo make si se, sa pral depan de peyi ou ye a, men wap wè kote l make s'abonner an. Wap klike sou li, lap ba w 3 opsyon, men wap retire l sou pèsonalize, wap mete l sou tout. Paske a chak fwa nou lage yon videyo, wap gen chans pou wè l. Paske se ou menm ki kòmanse ankouraje nou, se ou menm kap ede nou grandi, se ou menm kap avanse avèk nou. Paske ou se sous lavi nou, ou se espwa nou. Paske si ou pa gade videyo nou yo, ou pa ba nou yon like, ou pa fè yon kòment anba l, nou san sans. Men avèk ou menm, nap grandi. Kòman nou ye? Ou menm ki an konfinman, kòman ou ye? M panse pa gen kè kontan, men nou anfòm. Pa la gras de Dye, nou anfòm. Men, pa bliye tout konsiyn ijyèn yo. Pa bliye lave men w. Pa bliye pa sòti san nesesite. Pa sòti san bezwen. Se sèl mwayen ou kapab pwoteje tèt ou. Se sèl mwayen ou kapab goumen avèk maladi a. Zanmi mwen yo, nou konn sa l ye deja. M fin di nou Mesye Leman se li menm ki asire tout pwogram, aktivite pou l ba ou enfòmasyon sou kowonaviris lan. Sa pa afè pa m, men depi w vini, fò w ka soulinye l, fò w ka fè yon ti pale de li paske se li menm k ap fè aktyalite. Paske gen moun yo konnen ki fè neglijans avèk kò yo, gen moun ki manje san men yo pa lave, ki te nan lari, ki antre, menm rad ki te sou li a, li pwopaje tout anndan kay la ansanm avè l. Men si w te gen yon mikwòb nan kò w, mikwòb sa pral just kontamine rès moun ki lakay ou. Men se pou rezon ke depi w wè m parèt, m fè yon ti soutni sa. Kisa l ye? Jodi a, m vin, m tounen avèk gwo manman, manman atis la pou nou ankò. Manman atis la vini, li vin devwale tèt li. Li vin pale kounye a. Men sèke mwen pa yon pwofèt. Men, sa m di an e kòm se te yon pwofèt mwen te. Mwen te di bagay sa, mwen pa kwè l se vre. Mwen pa kwè l se vre, sèke se bòz moun ap. Li di se bòz li t ap fè, se pa t yon reyalite. Li di bòz la kanpe. Pou le moman kounye a, n ap pale, n ap gade videyo sa a, tout moun ki te gen yon dout de bòz la, bòz la kanpe, li rive nan limit li a, e l fè konnen tou, nouvo mennaj li pa dakò. Li fè konnen nouvo mennaj li pa dakò. Èske nou pa ta renmen tande ti kal deklarasyon l? Zanmi mwen yo, m toujou renmen nou tande ti kal pawòl atis tande l sa l pral di. Hello mes amours kòman nou ye? Nou konnen deja dèyè kamera nou an se Widiana Boudou. Jodi an m pote yon gwo nouvèl pou nou. M konnen nou pral kontan, gen k pap kontan tou wi, men m ap di l kanmenm. M pral prezante nou mennaj mwen. Nou mèt fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, kalmato. Nou pral wè l talè konsa. Pou m kòmanse, bagay mwen ak konpa se te yon bòz. M deside kanpe bòz la paske mennaj mwen pa aksepte bòz la ankò. E l gen rezon l. Li gen rezon l. M konprann li, so m oblije kanpe l. Men si se te pou fanatik, m te frenk kare ba nou bòz pou n fimen. Alò m ap pale avèk sa k konn joure yo. M te frenk kare ban nou bòz pou nou fimen. Se byen domaj, mennaj mwen an pa aksepte bagay sa ankò, m oblije bay vag. Men w wè bòz la m t ap kanpe l jis lè m gen 100 k abòne. Se jis lè sa m t ap kanpe l. Paske m remake nan nou, lè moun ap fè bagay serye pou nou, nou pa aksepte l, nou pa renmen l, fòk yo ban nou sa k, fòk yo ban nou manti an, fòk yo di nou sa k pa verite an pou n kwè. Gade kòman m envante yon bòz a konpa. Gad jan n fimen l. Nou fimen l e n pa ka di n pa t pran ladan l. Nou di betiz, nou di betiz. Nou wè m jan m te okipe nou. Nou fè m fè, betiz yo fè m fè plis pou m met pou nou pou n di betiz toujou. Bon, de tout lè fason, Mennaj mwen pa aksepte sa, m oblije kanpe. Mèsi zanmi mwen yo, mèsi fanatik mwen yo, ou te gade videyo sa, men pa bliye, si w pat ko abòne tou pwofite fè sa, gen yon ti tan. Wi mwen renmen nou, fè sa, fè sa, ankouraje nou. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou m te ansanm avè nou. Pou ti moman okazyon pa m nan, m te vin prezante l devan nou. Pou ti moman okazyon ribrik pa m nan. Pa pou pi lontan, n ap kwaze pou yon lòt videyo.